poukont yo retounen nan peyi an nan kad sa yo rele yon plan imanitè pou retounen volontèman nan peyi an. Pa genyen okenn akonpayman finansye ki bay ak konpatriyòt sa yo, daprè temwanyaj yo, malgre prezans minis zafè sosyal ak ayisyen k ap viv lòt bò dlo yo ki te vin akeyi yo nan ayewopò entènasyonal Pòtoprens lan ayè. Kouman eksperyans lan te ye pou yo nan peyi Chili, kote motivasyon pou retounen sou teritwa nasyonal la soti? Peterson Chéry te rekeyi temwanyaj yo, ann swiv ansanm. M prale! Ale Ayiti, ale, ale Ayiti! Byen motive, valiz nan do, yon vizaj ki fatige anba fredi ak lanèj, Gérard gen 57 lane, li byen deside pou l retounen nan peyi Dayiti. Papa pitit sa ki kite pa bò isit pou al chèche kot lespwa fè kwen nan peyi Chili, Paspò l kenbe byen di nan men l, 4000 pesos anndan pòch li, se dènye ti rès lajan li te redi travay sou teritwa chilyen an. Gérard sezi tande li pa seleksyone pou l monte avyon ki ta dwe mennen Ayisyen yo ki te enskri nan plan imanitè retou volontè a. Bon mezanmi men paspò m, men papye m, anyen pa ka sòti. Pa t gen yon moun ki te pale ansanm avèk ou avan menm ke ou te vini Chili? Pa gen pèsonn moun. M tande tout moun ap pati Chili, mwen lè Chili te bon. Kounye la mwen menm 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 lè m wè tout moun vin mwen tout moun pou minisè ap kouri mwen m bezwen vin pati pou m fè kòb tou m te vin pou m fè kòb anyen afè kounye a m bezwen ale. Èske ou panse inikman lè ou rive Ayiti w ap plis alèz ke jan ou ye isi an? Wi, depi m al lakay mwen m pale m gen la m veritab m gen bannann m gen patat se pou kòb mwen te vin la men si se te pou manje m t ap ret Ayiti. Gérard twouve l pami yon latriye Ayisyen ki deside retounen nan peyi Dayiti ak pwòp volonte yo. Dayè, maten mèkredi sa a, yo te anpil ki te mase devan youn nan meri nan vil Santiago. Avan yo pran vòl la, kandida yo dwe siyen yon deklarasyon ki fèt sou sèman. Dokiman sa a se yon obligasyon pou tout sitwayen ki deside retounen lakay nan peyi isit. Bis ki ta dwe mennen yo ayewopò a deja gare. Joël Widmayer, yon anplwaye sivil lapolis Chili, ap pataje dènye enfòmasyon yo. Tout moun ki la, depi w te nan lis la w ap pati, w ap prale. Men moun ki anndan yo se moun yo rele ki konfime. Ou konprann? Gen moun ki la ki enskri nan pwosesis la vre, men ki pa al siyen, men si w pa al siyen. Aprè 7 èdtan anlè, 184 resòtisan ayisyen yo finalman rive sou yon Boeing 985 lame Chili. Ayisyen sa yo resi mete pye yo sou teritwa ayisyen an. Avèk ki santiman yo rantre pa bò isit? M rantre ak tout bon santiman m pa rapò ke pou jan m t ap viv lòt bò a, w konprann sa m di w? Se pa t yon vi bon enben m santi m gentan ap viv la pou le moman. Rezon k fè m tounen se paske vi Chili a trè vilnerab. Pandan konbyen tan ou t ap viv Chili? Bon, m fè 8 mwa. Pandan 8 mwa, ou te jwenn travay? Non, ditou pa. Ditou pa. Se pa rapò a fanmi mwen, petèt ki Ozetazini, ki toujou ap ede m. Ou konnen, sa apre 9 an pou ka tounen Chili, sa pa. Non, pa t kesyon de 9 an. Peyi konsa m p ap frekante l ankò ditou. Pa t kesyon de 9 an, m pa bezwen yon peyi konsa ditou. Gouvènman ayisyen an sanble pa t okouran alòske sa gen plis pase yon mwa depi otorite chilyèn yo louvri pwogram plan imanitè sa a. Minis afè sosyal epi ayisyen k ap viv aletranje yo souliyen yo pa t vrèman enfòme pa rapò ak dènye desizyon sa yo. Se jodi an, li te deja 1 è, lè n vin konnen ke yo t ap rantre la, e kijan yo t ap rantre. Pa t gen okenn kominikasyon avèk konsila? Wi, nou te konnen ke gen moun ki pou vini. Men minis lan t ap chache lis pou l te konn konbyen k t ap vini e ki lè yo t ap vini. Gouvènman an te negosye retou Ayisyen sa yo, sa fè lontan. Nou pa t resevwa lis lan a tan. Gouvènman chilyen an avèk gouvènman ayisyen an òganize retou yo pa transpò, pa yon avyon gouvèneman chilyen. Otorite imigrasyon yo nan peyi Dayiti remèt yon fich bay resòtisan ayisyen sa yo. Fich sa gen ladann tout enfòmasyon sou premye gwoup moun sa yo ki rantre nan peyi a jounen mèkredi sa. Kesyon anpil moun ap poze, ki pral sò sitwayen sa yo, èske leta pa pral lage yo de bra balan? Antouka, lè n konsidere akèy sitwayen sa yo resevwa, dayè òganizasyon k ap defann dwa migran yo estime se yon desepsyon. Sa ki moutre daprè yo gen anpil dout sou angajman otorite yo pral pran pou akonpanye sitwayen sa yo nan jou k ap vini la. Peterson Chéry, Caraïbes FM. Mèsi anpil.